Èske w konn enpòtans yon bon kredi? Èske w konnen sa yon bon kredi vle di? Anpil fwa, nou toujou tande paran nou ap pale ke yo toujou di konsa ke kredi se bagay ki fè yo pèdi repitasyon yo Ozetazini. Bon, avan m menm m antre twò fon nan sijè sa, M ap pran ti tan sa pou m salye tout fanatik mwen yo ki toujou branche sou show sa. And m ap di nou mèsi e pou tout moun ki abòne avèk chanèl sa. E si w fenk branche ou poko abòne avèk chanèl sa, m ap mande w silvouplè abòne. E pa bliye tou pataje show sa avèk tout lòt social media ke w gen aksè ansanm avè yo a. Rezon ki fè ke m mande w pou fè sa pou nou se paske sa ap ede nou e m ta vle fanmi an grandi plis. Ok? M ta vle grandi plis e l ap ede lòt moun jwenn enfòmasyon k ap ede yo. Paske sa n ap fè a se yon bagay pozitif. Le pli souvan, w ap gade sou Facebook la, se toujou zen, bagay. Mwen, mwen vle fè yon diferans. Mwen vle ba w enfòmasyon ki pou ede w, k ap ede w fè siksè nan lavi w. Ki ka menm chanje jan w panse. Ou konprann? So, se sa ke, se diferans sa ke m vle fè. M pa vin la, m pa vin fè zen, m pa nan mache pwason ditou. Paske mwen menm mwen kwè ke m s on ti Bondye, menm jan ke si w vle kwè ke w s on ti Bondye tou, avèk sa w ap wè konsa ke w ap wè kòman w ap fè siksè pa w. Ok? E m di nou tout mèsi anpil avèk zanmi m, fanmi m ki deja abòne e ki toujou ap swiv nou nan show sa. E ou menm si w poko abòne tou, tanpri fè sa pou nou paske nou ta renmen w vin yon manm nan fanmi an. Ok? E jan m te di deja a, èske w konnen valè yon bon kredi Ozetazini? Le pli souvan ke paran nou toujou fè nou konprann ke kredi se yon tèt chaje l ye, le pli souvan kredi e fè yo soufri anpil. Èske se fòt yon bon kredi oubyen se konprann paran nou yo pa konprann kisa ke sa vle di yon bon kredi? Yon moun san kredi Ozetazini, gen de sòt de non de yo rele w, si w wè, si w wè gen de sòt de non yo rele w, si w pa reponn, se paske w pa konnen se avè w y ap rele, y ap pale. Se konsa kredi enpòtan Ozetazini. Si w ap gade, nou gen dwa pran paran nou yo pou egzanp. Ki siksè ke nou wè paran nou yo fè? Èske se pa paske ke jan y al panse ke kredi pa vle di anyen pou yo ki fè ke yo pa janm fè okenn siksè nan lavi yo? Le pli souvan, nou toujou tande paran nou di konsa, yo menm yo p ap achte kay Ozetazini, achte kay Ozetazini se tèt chaje, e yo toujou ap travay pou blan, bagay sesi sela, yon pakèt bann vye bagay yo toujou ap di. Èske se sa k fè ke, èske se sa k fè ke nan kominote ayisyèn nan ki Ozetazini an ki fè ke nou pa fè yon pi gwo boom deja? Èske se paske de jan n al konprann bagay yo? Èske se pa sa yo? Mwen m panse ke jenerasyon sa a, moun ki gen menm laj ansanm avè m yo, yo ta sipoze fè anpil atansyon. Nou pa kite erè paran nou te fè pou nou menm pou nou fè menm erè sa yo. Paske si nou fè menm erè sa yo, timoun nou pral fè menm erè sa yo tou. Sa vle di nou pa fè okenn anyen ki pi bon pase sa. Jodi a mwen vle pale de kredi. Mwen pa vin la kòmsi ke m vin di w m pral pou ban m lajan pou m ede w ranje kredi w, non. Se pa sa ke m vin fè. Mwen vle fè w konprann ke kredi se yon bagay ki enpòtan. Lè m ap pale de kredi, m ap pale gen yon kredi kat. Gen yon kredi kat. Le pli souvan nou toujou di konsa ke nou menm kredi kat se tèt chaje, bagay sesi sela, nou p ap antre nan bagay sa. Men èske w konnen san kredi kat gen anpil siksè w pa ka fè Ozetazini? Si w pa gen yon kredi kat gen anpil siksè w pa ka fè Ozetazini. Pou egzanp, se kredi kat sa a oubyen kèlkonk, si w pa vle di kredi kat, nou kapab di yon bon kredi. Se kredi sa ki pral fè w woule yon bèl machin, ki pral fè w achte yon bèl kay, oubyen tou ki kapab fè w ede w prete lajan pou nenpòt ke, pou kreye yon ti biznis, nenpòt de sòt de envesman ke w kapab panse ke w vle fè a. Se kredi l ye. Se sa k fè sa w ap wè paran nou yo, oubyen petèt se sa k fè sa ke yo pa gen yon biznis. Se sa k fè sa ke yo pa gen yon biznis, oubyen yo toujou ap travay a blan. Kòman w kapab imajine yon moun ki gen, m ta kapab di 30, 40 an isi, menm yon bon kredi moun nan pa genyen? M pral ba w egzanp. Pran, fè yon diferans antre yon moun ki gen yon bon kredi avèk yon moun ki pa gen yon bon kredi, w ap wè se de bagay diferan. De bagay diferan, nètman diferan. Lè w gen bon kredi, se kòmsi ke ou chaje a lajan, se ou k chwazi pa itilize l. Se sa, e se sa yon bon kredi vle di. Ok? Alò, bagay, lè w tande moun ap di w kredi se tèt chaje, sesi sela, mwen menm, si w se yon jèn menm parèy mwen, m ta renmen mantalite sa fò w pa genyen l. Pa genyen l, paske se pa vre. E nan show sa, nan Ti Bondye Show, m pral ba w tout kote kòman pou pase pou fè, pou vin gen yon bon kredi. M gen dwa nan yon sèl show, m gen dwa pa ka pa fè sa paske e show sa pa tap janm fini si m ta fè, si m ta dèyè fè sa nan yon sèl show, show sa pa tap janm fini. Men mwen vle nou konnen kredi Ozetazini enpòtan anpil. Li enpòtan anpil. Lè w tande y ap di yon nèg milyonè oubyen bilyonè, nèg sa gen milyon sesi sela, se pa paske l chaje a lajan labank non. Non! E pa kòb li gen labank pou sa. Sa pral depan de kredi l genyen e de kredi l genyen avèk kredi sa yo l achte bagay li revann ansanm avè yo. Men li pa kòmsi ke gon bank ki plen avèk milyon. Konsa tou sa ka rive nèg la gen anpil lajan, li gen milyon nan bank. Ou konprann? Men sa pa vle di ke tout kòb nèg la se nan bank li ye, tout milyon sa yo nan bank ditou pa. Se kredi l genyen. Se sa k rele lè w ap di w net worth. Lè y ap pale w de non net worth yon moun, se kòmsi ke yo pran tout se tout sa l genyen, tout kredi kat li genyen, tout kay li genyen, tout machin li genyen, epi yo mete yo ansanm, se sa k fè sa y ap di w nèg sa gen, se yon bilyonè. Se konsa l travay. Ou gen dwa al, pa egzanp, ou gen dwa al ka nan bank nèg la, se epi pli souvan se 100 000 dola w jwenn, oubyen se yon milyon dola w jwenn, epi tou nan di l di w li bilyonè. Kote lòt 9 milyon dola sa ki yo fè l gon bilyon an? 900 milyon dola sa, kote l? Envesti l envesti l. Paske l gen bon kredi. Lepli souvan se lòt moun ki gen kòb ki prete l kòb sa. San yon bon kredi, gen anpil bagay ou pap kapab fè Ozetazini. Anpil bagay. E jan m te di w dèyè dabò, si yo gen de non yo site, si w pa reponn, se paske ou pa konn non. E mwen menm, nan show sa a, m pral ba ou kòman pou kòmanse. Menm lè ke w te kredi w ta a zewo. E erè sa si w te fè l oparavan ou pa t gen kredi, kounye a bat pou w vin gen kredi. Paske se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Kredi w wè la, li vrèman enpòtan. E m p ap ka ba w tout enfòmasyon yo nan yon sèl show, men m ap ba w l detay pa detay, m ap ba w l de show pa show, ok? Paske li vrèman enpòtan. Si w bezwen fè siksè Ozetazini, pa menm Ozetazini, nan nenpòt ki peyi w ye a, paske se yon sistèm ki mache anpil, menm Ayiti tou genyen l, pou w al achte yon machin pa egzanp. Se, lè fini tou, ban m fè yon ti rale sou sa. Baz yon kredi se baz, se kòmsi ke se de bagay ou bezwen pou yon moun pou l fè w kredi. De bagay. Le pli souvan. De bagay. Se gen yon travay e lè w fin gen travay la, dezyèm nan, se senserite w. Se sa k pral fè moun nan fè w kredi. Èske w sensè? Premye sa w bezwen depi w gen yon travay senpleman ou ka gen yon bon kredi. Yon travay senpleman ou bezwen ou ka gen yon kredi. M te ka pa ta sipoze menm di de bagay, m te ka menm di yon sèl bagay ou bezwen Ozetazini pou w gen yon bon kredi. Se yon travay ou bezwen. Depi w gen yon travay ou ka gen yon bon kredi. Ou kapab. Akoz de yon travay pral pèmèt anpil lòt moun fè w kredi. Alò, gen yon travay pa vle di konsa ke w bezwen gen yon travay w ap fè milyon, w ap fè, m kapab di w 20, 30 dola pa è. Ou gen dwa fè 10 dola oubyen 5 dola. Bon, kòm m pa kwè gen moun k ap touche 5 dola Ozetazini ankò, men m panse ke ou kapab fè 10 dola, 15 dola pa è, ou ka gen yon bon kredi. Le pli souvan, sa k fè ke menm lè moun nan gen yon djòb 10, 20, 50 dola nan men l, li ka gen bon kredi, se paske li pa gen senserite lakay li, li pa gen sa k rele responsablite. Li pa gen sa k rele responsablite a, li pa gen l lakay li. Le pli souvan, ou gen dwa wè gon moun li gon kredi la a, epi tou, menm lè l pa gen kredi, yon kredi kat vle pran yon chans ansanm avè l, yo voye yon kredi kat ba li pou 500 000 dola, sa l fè, li pran l, l al achte bèl tenis pou fè fanm wè, epi tou l boule l, epi tou l pa janm remèt yon goud ladan l. Li pa janm ba yon goud ansanm ladan l. Li boule kredi kat la epi tou l bay ale. Pandansetan, moun nan pa wè ke se yon pòt li fèmen pou li. Lè w fè sa a, Pa gen lòt bank, pa gen lòt moun k ap pran, k ap ba w kredi menm ditou non. L ap pran anpil tan pou yon lòt kredi kat ta voye yon kredi kat ba w la. Yon lòt bank pou l ta voye yon kredi kat ba ou. Pèsòn p ap janm fè w kredi. Alò, Ayisyen m yo, pa fè sa. Si w te konn fè sa, pa fè sa ankò paske se pòt w ap fèmen pou ou. Se pòt w ap fèmen pou ou. Kounyela, lè w vin bezwen, men ou menm ki fenk vini, ou jwenn ou fenk ou gon 1 an nan yon ti travay, ou jwenn yon bank fè w favè l ba w yon kredi kat 500 dola, pa boule tout. Pa boule tout, paske lè w boule tout, sa l pral fè, ou fèmen pòt la pou ou menm. Se pa pou lòt fanmi w, zanmi w non, pou ou menm ou fèmen pòt la. Men ou menm k ap al nan travay sa, se yon ti bekàn ou ta prale, lè w pral bezwen yon machin pou w al nan travay sa, ou p ap kapab, ou p ap jwenn li. Lepi souvan, imajine yon ti djòb 10, 15 dola, ou poko ka achte machin pou kont pa w. Ou poko ka achte machin. Men w bezwen yon moun ki pou fè w kredi kòmsi ke ou ka al pran yon ti machin, m kapab di w 10 mil, 15 mil dola pou w ka al travay la, pou soti nan ti bekàn sa. Alò, lè premye kredi kat sa, lè w pran l ou boule l, w ap achte tenis, al mache dèyè fanm, fè fanm wè, e achte bèl chèn, achte mont, vin pran pòz, achte rad, ap vin fè moun wè, ou poko menm konnen e règ Ozetazini an, ou fèmen tout pòt pou ou, baz. Alò, si w te konn fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Paske se pòt ou w ap fèmen. Lè w wè yo voye 500 dola kredi kat sa ba w, kenbe l la. Kenbe l la, si kòm pa egzanp kounye la se telefòn ou genyen, peye telefòn ou sou li, peye telefòn ou sou li, apre sa, peye l back. Peye l back. Mete kòb ou ta pral peye telefòn nan, mete l sou kredi kat la, itilize l konsa. E pa pè di konsa ke lè yo voye yon kredi kat ba w, kredi kat se danje. Pa tande paran w, pa tande moun ki konn ap di sa yo. Moun sa yo w ap gade pou wè yo pa fè okenn erè. Le pli souvan, 90 pou, 95, m pa di 99 pousan nan moun ki di kredi kat pa bon yo, menm yon kay yo pa gen Ozetazini. 99 pousan nan moun k ap di w yo pa renmen kredi kat, moun sa yo pa gen kay Ozetazini. Yo p ap janm posede yon kay Ozetazini. Yo p ap janm posede l, yo p ap janm posede l. Alò, ou menm, se yon moun konsa w ye? Ou pa vle ta posede yon kay Ozetazini? Èske w pa ta vle posede yon kay Ozetazini? Alò, pou ki rezon ke w prale ou menm ou pral fè menm erè e fanmi w oubyen zanmi w sa te fè a, ou pral fè l? Se pa kredi a k pwoblèm nan non mezanmi. Se jan w itilize kredi a k pwoblèm nan wi. Alò, sispann tande moun, sispann fè erè moun, sispann viv moun. Pa gen yon pi bon bagay Ozetazini ke kredi non, ke yon bon kredi non frè pa m, sè pa m. Pa gen pi bon bagay ke yon bon kredi Ozetazini. Ou wè lè w gen yon bon kredi, se kòmsi w te yon prezidan. Nenpòt kote w pase, w senpleman pase, w pase kredi kat ou sou avèk tou ouvri w ale. E alò, li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w kenbe yon bon kredi. Vrèman, vrèman enpòtan. Si w bezwen siksè, se kredi k pral fè w. Ou bezwen achte yon kay, se yon kredi ou bezwen yon kredi. E yon kredi kòmanse pa yon kredi kat. Alò, gen plizyè fason ke w ka gen yon kredi kat. Sitou si w poko gen yon kredi, si w poko gen yon kredi, kòman w kapab pase pou w vin gen yon kredi? Lepli souvan, li difisil lè w poko gen kredi pou yon bank ba w kredi. Men ou ka pa, sa pa vle di ke ou pa ka kòmanse yon kredi pou kont pa w. E si w se yon moun ki fenk vini Ozetazini tou, ou ta renmen vin gen ti kredi kat ou, m pral ba w, m pral ba w yon fason pou w kapab pase pou w vin gen kredi. Ok? M pral ba w fason, men kòman pou pase pou w vin gen kredi. Ou gen dwa ale nan yon bank, nenpòt bank lan. M panse ke majorite bank yo fè sa kounye la. Ou kapab kòmanse yon kredi kat avèk pwòp pwòp kòb pa w. Bank la pa bezwen prete w kòb. A kòb pa w ke w genyen, ou kapab kòmanse kredi kredi kat ou. Se yo rele l, m kwè yo rele l personal credit card, personal credit card, something like that. Sa vle di ou gen a pwòp kòb pa w, ou kapab kòmanse kredi pa w. E kwè m si w vle. Enfòmasyon sa yo m ap ba w la, pa panse ke mwen m pral di w ou bezwen vin jwenn mwen pou w kapab, pou m kapab fè w vin ranje kredi w pou ou. Non, oubyen pou m vin fè w gen kredi. Non, se pa sa. M pa ranje kredi moun. Mwen menm mwen pase ladann, m pase nan chimen sa. Pwoblèm ki genyen nan sosyete nou an, nou chaje moun la, nou la n ap gaspiye tan nou nan fè move bagay, pale moun mal, fè zen sou Facebook, men bon enfòmasyon pou ede youn lòt nou pa janm mete l deyò. Men sa k fè sa m ap toujou mande nou pou n abòne sou show sa, se bi show sa, ede nou, pou m ede nou. Nan tout fason ke m kapab, nan tout sa ke m pase, mwen menm m pa ta renmen w pase ladann. Dayè se yon bon bagay m ap fè a. Pou ki rezon ke w pa ta vle abòne sou chanèl sa? Pou ki rezon ke w pa ta vle fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl sa? An? Akontrè se ba ou m ap ba ou. Èske w panse ke mwen menm m ap ba w 9, dèske w ap ban m yonn, ou pi pito pèdi 9 la tan ke w ban m youn nan? Ah, m pa fè sa. Sipò w vle di anpil pou mwen silvouplè. Abòne. E m ta renmen fanmi an vin pi laj. M bezwen yon pi gwo fanmi. Ban m tounen sou sijè a ankò. E jan m te di nou an, wi. Ou gen dwa ale nan bank, nan nenpòt bank lan, al ladan l, epi tou di yo ke w ta renmen ouvè yon personal credit card. Personal credit card la se kòmsi ke w ap bay pwòp kòb pa w. Gen bank ki kòmanse la 300 dola oubyen 500 dola, jiskaske nenpòt nivo w vle a. Kounye a lè w bay li, kounye a w prale, y ap pran kòb ou a nan men w, y ap ba w yon kredi kat. Men kredi kat sa a y ap ba ou a, kounye a y ap ba w limit lan avèk kòb ou bay la. Si se 300 dola w bay, kounye a w deja konnen kredi kat sa li menm l ap gen 300 dola limit sou li. Limit lan vle di kòmsi ke se sa ka, se kapasite sa w genyen ke pou w itilize. Ou pa ka depanse plis ke 300 dola ki sou kredi kat la. Se sa ke ki limit lan. Alò, si ou menm ou vle yon kredi kat ki gen plis ke 300 dola, ou gen dwa mete 500 dola oubyen 1000 dola. Si w fenk vini tou ou poko gen kòb, ou gen dwa kòmanse a 500 dola. Kòmanse a 500 dola, di bank lan 500 dola ou genyen, gen bank se a 3 a 4, 500 dola epi tou pi wo toujou. Ok? Lè w bay 500 dola kounye a sa, sa se kòb ou w ap itilize. Now, pou ki rezon ke se kòb ou oblije itilize se kòb ou a? Se paske pou si ke ou pa ta gen kapasite ase pou peye kòb sa, bank lan li menm li p ap pran chans nan ou menm, se kòb ou itilize, ou pa itilize kòb pèsòn. Ou pa itilize kòb bank lan, bank lan pa prete w lajan, se kòb ou. Sa pral depann de ou menm si w vle peye l oubyen si w pa vle peye l. Men, pandansetan, si w fin itilize l ou pa peye l e ou siyen avèk bank lan ou pa peye l, yo toujou, y ap chaje w anpil frè tou. Menm lè se kòb ou a, ou peye yo frè. Se kòmsi se yon kredi kat nòmal li ye, sèlman se kòb ou li ye. Si w pa itilize l byen, w ap peye anpil frè tou. Ok? Pa bliye. E zafè sa, menm lè ke se kòb li a, fò w peye bank lan. Kounye a, lè w ap peye kounye a apre 2, 3 mwa, 4 mwa, 6 mwa, 1 an ou gen ti kredi kat 500 dola sa, ou pral jwenn lòt bank, lòt kredi kat konpayi ap voye kredi kat ba ou. Se konsa l kòmanse wi. Depi w itilize l byen. Kounye la, kòman, kounye a ou pral di m konsa ke kisa ke w kapab itilize yon kredi kat pou? Men ki fason pou w itilize yon kredi kat. Kounye a, lè w fin fè kredi kat ou a, men ki fason pou w itilize l. Tankou la, ou gen bil telefòn ou an, ou te konn peye a. Otan ke w al peye l avèk kòb kach, oubyen si se nan Metro PCS ou genyen, w al peye l nan Metro PCS la kòb kach, sa w fè, ou itilize kredi kat la pou peye l, kounye la, kòb sa w ta pral peye kredi kat la, ou ta pral peye telefòn nan, ou mete l sou kredi kat la. Kounye la, kounye a, epi tou, lè w ap peye kredi kat la, lè w fin peye telefòn nan, kredi kat la ba w 30 jou. 30 jou pou peye kòb sa. Y ap voye yon statement ba ou, y ap voye bill la ba ou, di ou men konbyen kòb ou dwe, men konbyen kòb ou genyen ki rete, bagay sa yo. So, kounye la ou gen 30 jou. E si w peye l avan 30 jou a, yo p ap chaje w anyen. So, fò w toujou bat ke ou peye kòb sa avan 30 jou a rive. E si chak mwa w fè l konsa, ou p ap peye, se menm kòb la w ap bay, ou p ap peye yon goud enterè. Men, si w kite mwa a depase oubyen ou peye l nan mwa a, y ap chaje w yon ti enterè. Sa ka rive yo chaje w yon 2 cents oubyen yon 2 dola, 1 dola, 3 dola, sa pral depan de konbyen kòb ou itilize a. Menm lè se kòb ou, y ap chaje w enterè sou li. Y ap chaje w enterè pou tan an. E se sa ke, se jan w peye kredi kat la ki pral bati kredi w, ki pral fè kòm kounye a ke w kòmanse gen kredi. Se jan w peye l la. Sa vle di w toujou vle peye l avan lè, li pi bon pou ou. Lè w peye avan lè, ou pa peye enterè. Ou pa peye enterè. E se sa ke w bezwen. Se konsa ke ou kapab kòmanse avèk yon kredi kat. Ou kapab kòmanse avèk yon kredi kat pèsonèl, kredi kat ou. Epi tou, lè w kounye a, lè w kòmanse ap fè l konsa, 1 an vin pase, pafwa l pa menm pran 1 an menm, 6 mwa, 3, 6 mwa, w ap jwenn yon lòt bank vin voye yon kredi kat ba ou. Yo gen dwa voye 700 dola ba ou, yo gen dwa voye 1000 dola ba ou. Kounye a sa w kapab pran, ou kapab pran. Kredi kat yo voye ba ou a, epitou kòb ou a ou menm ou fin peye l, epitou aprè sa ou fèmen l, w al pran kòb ou a nan bank lan, epitou ou pa gen kredi kat sa, kounye a ou vin gen yon kredi kat, yon lòt bank fè w kredi. Yon lòt bank fè w kredi kounye la. W al pran l nan men yo, ou pran l, kounye a w itilize l menm jan w te konn ap kredi kat ou a. Aprè yon nonb de tan, e ou ap wè, w ap vin gen kredi, kredi w ap vin moute, kredi w ap vin moute. Se konsa wi. Se senpleman ou bezwen gen responsabilite lakay ou wi pou w gen yon bon kredi. Epitou lepli souvan paran nou yo fè nou konprann ke gen yon bon kredi se yon bagay ki mal. Se yon bagay ki pral fè w kòmsi ke pa gen lajan Ozetazini. Se bagay ki pral fè w razè. E lè w bezwen achte yon machin? E lè w bezwen achte yon ti kay? Kòman w pral fè fè l? Kòman w pral fè fè l? Mwen m pa wè kòman yon moun ou kapab fè siksè san kredi Ozetazini. 99 pousan nan moun k ap di w kredi kat pa bon, yo pa gen kredi oubyen yo pa gen kay. Yo pa gen kay. Menm lè, m pral di w yon bagay ki sitèlman enpòtan, menm lè moun sa ta di w l gen kay, ou mèt konnen kay sa l genyen an, se yon lòt moun ki siyen l pou li. Se yon lòt moun ki gen kredi ki siyen l pou li. E pa manti m ap ba w. Mwen menm se yon ti Bondye m ye, m pa vin la pou m bay manti, m pale sa m konnen, m vin la pou m ba w laverite. Se youn yon rezon ki ta fè ke w ta sipoze, se ou menm ki pou ta chache chanèl sa pou w abòne avè l. Paske mwen menm mwen vin ba nou bagay ki enpòtan pou nou. M pa vin voye moute, m pa vin dèyè vin fè sipèsta la. Mwen la pou nou, m ap travay pou nou. Mwen m ta renmen fè yon diferans nan kominote ayisyèn nan. Se yon diferans m ta renmen fè, m ta renmen fè yon bagay pozitif. Se sa k fè m la a. Se sa k fè m kreye tan pou nou. Alò, si m renmen nou, renmen m bak. Se konsa ke relasyon ap bagay. Sèl fason pou montre m ke w renmen m, se abòne. Si videyo sa a ou jwenn yon bagay ladan l, ban mwen yon like, ban mwen yon ti thumbs up. Fè lòt moun jwenn aksè avè l tou. Se sèl vrèman, se sèl konsa ou ka banm love la back wi. Se sèl konsa. E menm lè ke w pa fè l, ou konn yon bagay, mwen m ap toujou kontinye fè bon bagay. Paske se yon ti Bondye m ye. Bondye, se sa Bondye met nan kè m pou m fè. Se pa paske m panse m pi bon pase nou non. Se pa paske m panse m pi konnen pase nou. Men se paske se sa Bondye di m fè, m vle fè l pou nou. Gen twòp vye bagay, nou fokis nan twòp move bagay deja mwen menm pou m ta vin swiv menm mach ansanm avè nou. Ou kapab fè yon diferans. Ou pa bezwen ke kòmsi ke gen, ou pa bezwen anyen pou fè yon diferans. Jan w ye a ou kapab fè yon diferans. Ou gen yon bagay yon moun bezwen ke li menm li pa genyen. Li fè se yon sèl santans ou di li gen valè pou yon lòt moun. Alò, fè yon bagay ki pozitif. Fè yon bagay ki pozitif. Ou wè la a, avan m vin la a, mwen menm sa m ap fè la a, mwen fyè de li avan ke pou m vin vann ou l. E sa fè sa m chwazi fè yon bagay pozitif. Alò, e jan w ap gade nan mayo sa a? Jan w ap gade nan mayo sa a? Ti Bondye cho li ye, Asnick Belizaire. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire. Alò, m te di nou cho sa, ou gen pou wè m ap fè siksè ladan l. Siksè a ap vini. Ou ka jan w kapab wè a, pa vre? Alò, kit ou vle pa, ou vle swiv nou, ou pa swiv nou, Bondye ap fè nou fè siksè paske se nan Bondye ke nou kwè. Alò, si w vini ansanm avè nou, met men ansanm avè nou nan pat la, sa fè nou avanse pi vit. Jan bagay la toujou di, men anpil, chay pa lou. M bezwen nou tout, paske m renmen nou tout. M pa bezwen konnen ki kote w soti, ki sa w fè, ki Bondye w priye, nan ki sa w kwè. Ann fè on sèl nan sou chanèl sa. Mwen vle nou tout. E pa kite non ti Bondye a dekouraje w. M pa vin itilize Bondye pou m vin fè kòmsi lajan oubyen kèlkeswa jan n ap panse l la. Se pa sa ke, se pa bi a sa. Se pa sa, se pa dèske m di ti Bondye a, se yon diferans, m vle fè yon diferans. Dayè se yon senpleman se yon non l ye. Tout sa w ap fè ou bezwen yon non, ou bezwen yon tit, ou bezwen kèlkonk, se senpleman sa l ye. Se menm jan m te di w ke, m te di w e m se yon sèvitè Bondye wi. Byenvini nan sèvitè Bondye show wi. M senpleman pa vle rele l sèvitè Bondye show, m rele l ti Bondye show. Paske mwen menm, m kwè ke nou tout depi w fèt a limaj Bondye, ou se yon ti Bondye. Ou se yon ti Bondye. Alò, pa kite non an dekouraje w. Pa kite l dekouraje w. Abòne silvouplè, kwè m si w vle m gon bagay pou ou. M gon bagay pou m ofri w. Oubyen petèt se pa nan videyo sa, oubyen petèt se nan lòt videyo la k ap vini yo. Antouka, tout fanatik mwen yo, mwen di w mèsi anpil. E ti videyo sa, si w potko gen yon kredi kat oubyen w poko gen kredi, m deja ba w yon fason kòman pou kòmanse e bati kredi w. E nan gen lòt videyo k ap vini, lò pou moun ki gen kredi kat yo, kòman pou manaje kredi kat la, kòman pou fè kredi w moute, kòman pou vin fè siksè ladan l, tout sa yo ap vini. Tout sa yo ap vini. E m pa ka ba ou tout nan yon sèl videyo paske videyo a t ap twò long si m ta fè sa. Videyo a t ap twò long. E sa k fè sa ke m pa ka ba ou tout nan yon sèl videyo. E rete toun, e ou mèt ret branche pou lòt videyo k ap vini yo. E nan sou show sa, se paske l vrè, se sa k fè sa l vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou w abòne. M p ap janm ka fin di sa ase pou w abòne paske rès yo gen pou vini. Ok? Rès yo gen pou vini. Epi tou, pa bliye pataje ti show sa avèk rès sosyo medya ou gen aksè avè l yo silvouplè, silvouplè. Menm lè w abòne oubyen w pa abòne, pataje l pou mwen silvouplè. Fè lòt moun jwenn aksè ansanm avè l. Mwen fè pati pa m nan, ou menm fè pati pa w la. Se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Ok? Mèsi anpil dèske w te ban m ti tan sa pou m te antre lakay ou pou yon lòt show menm jan an. Ok? Rete, ret branche pou yon lòt show menm jan parèy la. A la pwochèn.